Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisner Mertilus. Si w ap gade videyo pou la premyè fwa sou chèn sa a, nou mande w pou abòne, pataje e like videyo a. Nan fason sa a, YouTube ap rekòmande videyo yo pou plis moun ki bezwen jan de enfòmasyon sa yo. Nan videyo jodi an, mwen vin pale ou de kesyon moun ki gen rezidans 2 zan yo, e lè yo al renouvle yo, yo ba yo youn 2 zan ankò. Donk, nou pral ba ou pou ki rezon. Se ke nan pandemi an, te genyen yon espesyal, kote ke menm si rezidans ou te espire depi 2020, li pa t yon pwoblèm pou te renouvle l jiska dat yo te bay la. Depi lè pandemi an vin kòmanse, efè pandemi an vin kòmanse bese, donk yo vini tounen avèk menm règ oparavan an. Kisa règ lan ye? Se ke lè rezidans ou pral espire, si ou pa vle tonbe nan sa, ou dwe fè sa. Sa depann de vil kote ou ye a, chèche konnen èske randevou an fasil pou renouvle. Si l fasil, rete veyatif, depi rezidans ou pral rete anviwon 90 jou, 120 jou pou l espire, ou chèche make randevou pou dat sa a pa depase w. Pa bliye randevou an pa dwe pase 90 jou. Paske 90 jou a, se pa pran randevou an non, se gentan renouvle rezidans la. Apre sa, yo pral ba ou rezidans 2 zan. Gen anpil moun ke yo bay rezidans 2 zan, yo pa menm konn poukisa. Donk m panse videyo sa a l ap ede w. Pa bliye, e pataje l avèk lòt zanmi yo ki ka bezwen jan de videyo sa yo. Epi ou menm w ap ankouraje m pote plis videyo pou ou. Non pa m se Wisner Mercilus, etidyan an dwa a l'Université Fédérale de São Paulo. Mèsi, à la prochaine!